Jodi a rale nou fini avèk pwogram kò imen. Nou pral antre nan yon lòt pwogram, mwen poko konnen ki bò pwofesè nou an rive ansanm avè nou. Bon, pou mwen menm jodi a, m pral moutre nou yon ti chema. M pral moutre nou yon ti chema pou nou wè kijan pou nou jere bagay yo. Sa vle di la n ap gade, la n ap gade yon tèt kòb. Yon tèt kòb. I don't want peace. Lè n ap byen gade, I want problems always. Fon menm jan avèk pwofesè a. Sa se klè e Chen Michel. Kounya, Pran ti Chen Michel nèg. Lè n rive nan 2 an, nou wè sa pa gen venn ki kouvri l menm, menm, menm. Epi la, n ap wè la, nou wè nou gen yon tèt mò. O, poko. Dame, kisa w ap bwè la? Ou di la, w ap pale m kisa n ap bwè la? Ban m wè, ban m, ban m, ban m. O, e pa n ap bwè klèren nan leson nan? M pa konprann. Kòmsi, Dame, ou menm ki nan tout nivo sa, bwè klèren nan sal leson m nan? On timoun tankou w pou w gentan rive jis nan nivo sa, enben, si w wè klèren an nan men w, sa sanble menm fimen w fimen tou. Wè m p ap pran sa nan men w. Depi jodi a genlè se paran w pou ay rele ban m. Ay rele paran w fè vit ban m kounya. Mwen m pa bay rele paran. W ap ay rele paran w jan w vle a. Kounya ay fè vit ay rele paran w ban m. M p ap resevwa w nan leson m nan konsa. Kòm w wè w pa vle ay rele paran w, bon mwen menm, m ap sonje i te ban m nimewo a. M ap rele paran w. Wi, alo, se pa mesye Zwav? Wi, m ap tann ou nan leson an kounya la. Kòm m wè ou pa twò lwen w ap vann bèy deyò, ou mèt rive kote m yon fwa la. M ap tann ou nan leson an kounya la. Ou mèt rive sou mwen rapid. Wi, konsènan de pitit gason w lan menm. M ap tann ou byen, byen vit, rapid la. Enben oke, dakò. Fò m rele paran w. Ti bandi k ap grandi m ye. Oh! Ok, ok, byenvni. Mesye le direktè, se ou k ap byen jere pitit mwen nan leson an. Wi, mesye Zòb, si se pou bèt nèg yo ap pran bèt. Nèg yo ap pran bèt. Men yon dezòd ki fèt la. Sepandan, m ap trase ti chema sa pou nèg yo. Chema. Sa se yon tèt. Wi, yon tèt vilnerab. Yon tèt vilnerab. M ap trase l pou nèg yo. Kounye a m tande yon kòlonn wounou wounou dèyè a, lè m fè yon vire, sou kisa m al pantan? Se Dame Jan Fripon avèk yon boutèy klèren nan men l. Klèren? K ap ofri yon ti la. Yon boutèy klèren. Sa vle di lè w wè jodi a, ou pa kapab ak miche menm pou dezòd ke miche pote la. Mesye le direktè, ban m sou tou an. M wè mesye le direktè ou fin pale. M p ap janm leve men sou miche ankò. Ou wè, tout aksyon sa i fè a, m p ap janm leve men sou li ankò. Paske i ka veye m nan lari, swa i fè yo fizye m, swa i fè yo fè m nenpòt bagay. Mesye le direktè ou fin pale. On ti bandi ou gen nan men w. Mesye le direktè, non, m pa pale. Degaje w fè. Konbyen fwa ou wè mwen menm, ou konn wè m ap moutre w bwè klèren? Konbyen fwa ou wè m ap bwè klèren? Monchè mesye le direktè, m pral mache sou miche. Ou wè mwen menm m se yon paran respektyez, kote m pase, yo toujou ap di zwav, zwav, zwav. M pa janm konnen sa k rele bwè klèren an. Pou miche ap bwè klèren, kote l pran bwè klèren sa? Bagay sa pa yon bagay piti. Paske m pa rete kwè paran Dame te ka moutre jan de bagay sa yo. Monchè, wè mesye le direktè, wè vye kaka klèren sa yo, si w wè y bat yo pa pase kèk kout gwòg nan tèt ou pou m danse sou yo, pou w wè y ba yo a pa fè anyen pou yo. Monchè, ay! Wè y fout danse sou ou kaka klèren. Vye moulon w. Vye kaka klèren. Baba!